Wè plim m genyen lè m ap ekri nan egzamen an. Lè m ap pase konsa frè m, yon plim majik m genyen frè m. Wè nenpòt sa, tout yo bay egzamen an la, plim nan gentan ban m repons lan rapid vit frè m. Ou pa m fèk envante yon kas la baz. Kas la m mete nan zòrèy mwen baz. Ou konnen gon ti dam, ti dam ki rete ti bòn lakay mwen an baz. Lè m ap konpoze a, l ap li, l ap di m bagay. Kas la nan zòrèy mwen, kas vizibilite. Ok, m konprann, m konprann. M pase nan egzamen an, m pase. Nou prèske fini la, fò nou al nan inivèsite. Anfen, e pa Samuel sa? Samuel li. Gade misye. Samuel li, Samuel li, Samuel li. Poze, poze, poze. M p ap ba w manti baz, mwen menm m fin lekòl, paske m te lekòl, lekòl wi. Oh, la poze, konpoze monchè. E la gen, la gen, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Mwen baz, m fini granmoun, m fini lekòl la baz. Sa w pral pran la kounya la? Ah, pandan tout sa la pa, m ta panse. Paske ou konnen, fò w pran bagay kòmsi m te ka di nan peyi sa. E sa ye. Se sou byen, wi, se sou byen. Baz, mwen menm sa m pran baz, mwen menm m ap panse lontan. Yè swa m dòmi m reve. M reve sa m aprann nan. M ap pran apa, pran biyoloji. Biyoloji. Sa biyoloji a la? Biyoloji li ye, wi, don. Ah, monchè, yo, m sa bay sa. Pale an dirèk, baz. M sa bay an dirèk. Pale an dirèk. Nèg yo pa sou men, Biyoloji. Biyoloji, baz. Biyoloji, se la syans ki etidye lè biwo. Sa vle di mwen menm, m ap travay nan biwo. 8 è tan, 12 è tan nan klimatize, m ap travay nan biwo. Bay moun yo ap vire. Biwo. Vire, vire, moun yo ap. Biwoloji. Sa bon. Ou pa dakò, wi. Oh, ak lajan. Epi, se lè w vire nan biwo a, moun yo konn jan vire. Konsa m bezwen. Klimatize. E ou menm, sa w pral aprann ou menm? Oh, baz, m konnen misye, m toujou zanmi misye, baz. M renmen jan misye ap esplike. Nan egzamen an, gras misye m fè nimewo 10 la, men. M pral nan siyoloji. Siyoloji. M ap siye, ou pa konn bagay twòp. Misye pral sou biyoloji, baz. M ap siye loji, m ap ede misye siye loji. Sa k siyoloji a? Siyoloji, ou chita sou biwo a, mwen m ap siye loji, m ap siye tout bagay ki gen bi, jo, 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 men. Ou pa konprann? Ok, m konprann, m konprann. Ou pa konprann siyoloji? M pa klimatize, m pa siye klimatize. M konprann, m konprann. La bon, la bon, la bon, la bon. E ou menm, sa w ap pran? Se, ba n ap pale de siyoloji, biyoloji. Wi. Dòt n ap pale. E mwen k pral fè kòb nan zòn nan. Pa lwen, non, pa lwen. Oh, m pral nan soumonoloji, monchè. Brezil pran gòl. E kounya Brezil pran gòl? Soumonoloji. Almany potko janm ba Brezil gòl. E se Sa la bon? Soumonoloji. E mwen k pral fè kòb nan zòn nan, monchè. Wè, ou wè l sanble avè m, ou wè l sanble avè m. Ou sou moun vre. Ou toujou devan nan tout bagay. Ou wè sa? M ale. Sa e lajan misye ap depanse. Ou mèt kontinye. Ou tou sou moun, fout. Soumonolog. Soumonolog. Mwen avè l nou pral nan biyo, nou pral nan siyoloji. Oh, mesye, apa nèg yo. Non, nou kite, nou pa sou moun nou menm. Nou se loji nou ye. Kèt, m sou moun anpil vre. Gade e pre m pre pou m sou moun. Chet, m lage pye m.